pa de maryaj fòse san volonte, blofè lakoz nan fè foli pou fanm bèl fòm. Yon pakèt relasyon san baz vin kreye diferan twoub nan mitan jèn yo ki vin raz. De jèn renmen pou pran plezi, relasyon yo kraze san koz. Ke m ap ba w konsèy sa, konnen byen moun w ap renmen. W ap kontre ak jèn jan galan ki gen nan tèt pou fè w trennen. Poutèt ou bèl ou anfòm, anpil gason. Ginou. Pa janm ekri mesye a. Dasman, Dasman, Dasman! Oh, frè m, frè m! Ak gen la menm? Poze a pa. Nou poze, frè. Bon, sa ye. Ah, nèg poze, nèg. Nou poze, nou nice. Ou konnen, e pa la twò lontan. Ah, m konn sa trè byen. Ou konnen ki rive la. Di m non. Yo, m pa t la tou. Ou konnen m pa t la. M konn toujou pale. Se sa menm. M rankontre ansanm ak yon ti fanm. Ok, m ap byen pase la. Wè, sou sa, n ap byen pase. Sou sa, n ap byen pase. W ap byen vire, w di m la. N ap byen pase. Mwen, m fèk vini, ou konnen, se ou kwè menm jan sa, poko nan bagay, poko gen okenn moun m ap pale avè l. Monchè, wè depi se sou lari w ye, depi se la, menm se Bondye ap voye yon moun sou ou. Ou konnen tou, m pa vle nenpòt moun non, apa. Ah? Ou ka jwenn yon moun bon, just, si w pa jwenn moun nan, si w pa jwenn li an bon eta, bon. E ou menm ki konn kisa w ap fè, ou dayè gason la. Monchè, ou konnen nou deja bon grenn, bon grenn nou ye. Nou pa ka viv ak nenpòt fanm, ou konprann? Sa menm. Ah, monchè. Ebyen, so, wè lè w fin gen mennaj, ou gen mennaj, n ap tèlman alèz. Ah, monchè, n ap frè plis menm. Ya, pa gen pwoblèm, yo. Ebyen, ou konnen nou p ap ka rete non menm. E, n ap fè yon ti soti? N ap soti. Ou konnen m te pase bò baz ou a, bon. Ah. Fò m parèt, ou konnen. Ou deja konn parèt, fò m bò baz ou. So, ou konnen ki rive la, m pa ka fin, m pa, sa non, sa pa pwoblèm, kòm m pa wè chè, sa pa pwoblèm. Non, monchè, e pase m pa konn nan zòn nan, ou konnen m pa t wè w, m ap mande, epi m rive, epi wè. M tou pase la, wè m wè w la. Men pa gen pwoblèm, non, frè. Yo, n ap pale, pale. M ap chak telefòn ou pou n pale, moun nan. Menm moun pa nan chaj. Pa gen pwoblèm, non. Ya, pa gen pwoblèm, frè. Dakò. Mesye, m pa ka lage zanmi sa vre, non, mesye. Sa misye gen kòm zanmi, se yon pwoblèm, wi. M ap kenbe misye la, m pa fout nan. Bonswa mesye, kòman w ye? M pa pi mal, e ou menm? Mwen anfòm wi, gras a Dye. Waw, mesye an pa janm refè menm ti. Sa misye vle di? Li dwe rekipere vye moun nan lari a k ap pran tèt li menm ki fè pa ale legliz. Ban m soti nan lari a pou m wè si m pa wè l. Mwen anfòm wi, gras a Dye. Kòm m pa janm wè w. Mwen la wi, mwen nan pres de lekòl la. M pran chemen a soti la. Ok, mwen renmen sa wi. An pasan, m ap prezante w frè m nan, li fèk vin nan katye la. Bonswa, bonjou, anchante, se Hanson. An pasan, mwen pa janm konn nouvèl Jess. Mwen menm, kote m wè ti gason sa piti? Bon m di w m pa soti. Ah wi, mwen menm tou m pa janm wè l, m pa janm konn nouvèl li. Eskize m pou fè mesye sa a. Bonswa, kòman w ye? Sa w ap fè la a? Mwen pa lakay mwen non, ou konnen mwen te soti, malerezman m pa t gentan di w sa. Mwen al kay zanmi m nan ansanm ak yon gran frè m ki fenk vini, mwen te al prezante l li. Andjou, pase w pa konn depi lè m chita la, m gen somèy anpil wi. fanmi, anbisyon gate zanmitay, ki fè pwòp moun lakay, pou anyen nou pa ka zanmi. Bliye byen nou fè pou yo, yo vle mete nou a zewo. Pèsekisyon satanik, pase tout tan yo nan mistik. Yo la y ap sèvi lwa yo, men lwa yo pa sèvi yo. Si yo pa rantre. Nou konnen materyèl la, men nou bezwen ti bagay materyèl, ou konprann sa m di w la? Fè kè bat fò, men se yon bèl timoun. Mèsi. An pasan ou ka di m enpe de ou, ak kiyès w ap viv, ki klas etid ou, tout sa? Bon, m ap viv avèk yon gran sè m ansanm avèk yon frè m, men m gen 17 an, m ap fè segonn. E ou menm? Bon, mwen menm, paran m nou gen nou 3 sè m, nou 2 gason, yon fi. M pati de Hollywood, m fini etid mwen, m ap travay. Ou gen mennaj? Non. Sa k pase? Gen moun pa vle oubyen? Non, m pa dakò. Ou pa vle. E poutan menm, fò m ta gen youn. Genyen? Wi. Ou panse si w marye l ap osi fasil? Oh! Bon, ou pa janm koute l la, li ka rantre nan menm. Sa pase. Monchè, pa gad sou sa, ou gen yon jou kanmenm pou Bondye ba w tout afè w. Ok, ok, m dakò. Sèlman gen lafwa, mete konfyans an ou, sa vle di ou konnen se li ki premye, se li ki dènye tou. Se sa mon frè. Bon, ban m yon ti konsèy non. Bon, ni gen yon zanmi m ki te envite m nan pisin konsa. Ou konnen, m kretyen m ye. Bon, mwen avè w nan menm, nan menm, m ta di, nan menm, nan menm mach a swiv, nou nan menm legliz. Ou ka ban m yon ti konsèy paske m pase mwen m pa vle al, m pa vle al nan pisin nan men zanmi an te kenbe m a la gòj. Sa vle di se e pa se ou e pa sa vle di se pa zanmi an, zanmi an ki rete konsa ki di w sa vle di pou ale nan pisin ansanm avè l men se pa ou ki di w ap ale. Mwen menm non ou konn kretyen m ye monchè m pa t ap janm al nan bagay konsa. On moun ka vin bon si m ta vle al nan pisin. An pasan, si sè m pa dakò, m ka pase wè w? Ou ka pase wè m, men m pa ta swete w pase nenpòt lè. Sa p ap deranje w? Non. Ebyen, nou ka fè echanj nimewo. Dakò, si sa p ap deranje w. Nimewo la la mwen silvouplè. Mèsi. Ta swete e pa move nimewo. Non. Omwen m ta vle evanjelize moun ki nan pisin yo, men pa mwen ki ta pral nan pisin, ou konprann sa m di w la? On moun ki nan, on moun ka viv apa pou Kris la menm, pa ka nan fon bagay pisin. E se pou sa se pou byen plase tèt ou, paske gen yon pawòl ki di men, malè a moun ki mete men nan charya epi ki vire do gad dèyè. Sa vle di lè w ap fè yon bagay pou Kris la, w ap fè l ak tout kè w. Mon frè. Bon. Fò w byen prepare w, byen plase tèt ou, paske an palan de sa, te pa sèl gason. Sa vle di gen yon seri limenna tou menn. Lè y ap mache menn. Ki pou fè w vire do ba Kris la. Se pa manti vre non frè m. Li prezante m 2 medam. Fò ta di se mwen ki te di chache fanm pou mwen. Sa vle di yo sanble ak ou. Ah, bon m di w, m jènjan, m te kay chache fanm. Oh, jènjan m ye tou. Men nèg la pa ka prezante m fanm. Ou konprann? Nèg la pa ka prezante m fanm. Ok. Ou konprann sa m di w la? Ah, monchè, fò w byen plase tèt ou, antouka fò w byen plase tèt ou, paske lè w ap vin, ou pa ka nan bay, ou pa ka konn nan bay pisin, pisin. Bon, vrèman, m pa t vle ale, m pa t vle ale avrèdi, m te kite nèg la pale, m konnen, bon, ou konnen Satan atake w nenpòt jan l vle. Wi, monchè. Fò, gras a Sentespri, nou refize, nou refize. Sa vle di ou refize sa. Pa met bagay konsa nan tèt ou. A, m te jis mande w konsèy la pou m te ka konnen. Wi, monchè, yon moun k ap travay pou Kris la pa ka nan pran bagay konsa, bagay pisin, monchè. Bagay pou moun ki deyò. Mwen remèsye w anpil, mwen remèsye w, mwen remèsye w anpil. Pa nan sa menm. Pinga w kite tifi tou ap deviye tèt ou menm. Kòman sa, ou pa renmen mennaj ou? Ah, bon. Ap antre nan bagay ki pa gade w, frè. Ah, monchè, ou konnen, monchè, nou pa ka nan bagay konsa. Non, non, nou fè ti pale pa lan nou, men nou pa, nou pa nan, nou pa, se poko lè, poko gen matirite pou sa. Ebyen, byen plase tèt ou menm. Nou byen plase tèt nou pou nou kapab konn sa pou nou fè ki bon, e bay, nou swete fè bagay ki pozitif, ou konprann? Ok. Bagay ki pozitif. Ok, an palan de, m wè w chita la, mwen m panse se bagay. Ah, bon, ou konnen. An palan de sa, m ap vire la, gon bèl ti sèvis nan lekòl, men fò la. Konnen se la k gen plezi. Bon, vrèman, se nan Jezi ki gen plezi. Kretyen pa dwe pran plezi nan lòt bagay. Nan lòt. Sa yo moun ki deyò. Bon, mèsi anpil, mèsi anpil, monchè. Ou santi ou ban m fòs. Ou konnen se egzanp pou sa. Sa se yon egzanp pou tout kretyen. Lè w gen yon pwoblèm, mande yon kretyen parèy ou, mande yon kretyen pou ba w konsèy. Pa al mande moun deyò. Moun deyò se nan tou y ap lage w wi, mon frè. Bonjou. An pase bò ki lòt lè ale konsa? Mwen pa ka chita nan lari paske dòmi se lè pou m dòmi. Lè pou w dòmi, kounye a lè sa li pral lè pou nou tchat. M pa renmen tchat nan men Francis. Ou pa renmen m pral fè w renmen l. Ok. Men ou menm dat ou deplase la ou pa t ap tounen? Oh, afè sa te tèlman bon pitit. Sa yo bon. Mwen li pa fè dyalòg wi. Li fè dyalòg osi. M kontan sa. Bon. E kounye a kilè w ap pase w ankò? Bon, m ka tounen. Paske m pa vrèman gen tan. Kote w ye konsa? Jere 6 è yo nan fè apèl la. Menm depi yè m wè ke w te kontan anpil, m pa janm ka di w sa. Mwen pa serye non. Tande l ap pale m kòman l ap desann mwen konsa. Epi se pa anyen serye kòman se fè serye a. Oh, li ka bouke apresye m men paske se mwen pa enterese nan. Ok, ou pa enterese? Enterese a kisa? M t ap kontan anpil wi si w te zanmi m epi pou w te vin sè mwen kontan. So. Yo best man. E frè. Gen la frè m. Bon, nou la non frè. Nou poze nou. Yo, nou la, nou la. Ok frè. Ah, sè m nan k t al avè m kot kay yon zanmi l la menm. Jan. Ah, ou pa t ap ka wè m non frè m. Jan m wè bagay sa menm. San m yon ti diri san pay, yo papa, genlè m ap tou kenbe l. Ah, monchè, yo, m ap ba w adrès la, wa rejwenn mwen. Wi, nou 4 kap la. W ap rejwenn mwen nan ri gad polis la. Twazyèm kay sou la men dwat la, w ap jwenn mwen. M ap tann ou byen rapid la, wi papa, pran taksi pou rive. Hein? Alèz, alèz. Ya, m ap tann ou. Ou ta renmen pou m yon sè pou ou? Wi. M pa konnen. M ap renmen sa. Paske m ap santi m alèz. Ou konnen m pa pou kont mwen, m ka. Bon, w ap pale m de relasyon pou manman ansanm avè frè w la. Jan m wè l la la, li pa sanble yon moun ki lib non. Kòman sa? Gason mwen ye, epi pou l ta deplase la, l al pran apèl. Konbyen tan apèl sa dire? Ebyen, sa ka rive, li ka di sa pran apèl. Kòm tou, m pa konn li, m pa mache avè l. Li fèk vini. Si l gen yon mennaj, se ke kote l te ye deja, men pa isi a. Pandan w ap di m pou m fè yon relasyon ansanm avè l la, ou panse si l gon moun tankou kote l te nan etid la, l ap pral vire pa di pou mwen? M panse si l wè l gon mennaj, se ou menm l ap vire. Mwen menm? Wi. Ok, m tande sa w di la. E sa k ap fè m santi m avè l? M pa konnen. Konnen m pa pou kont mwen, e pa tout bagay m ka deside. Ebyen ok, m ta swete w pase sou sa. Dakò. Fò m ta rele misye la, m kwè se la. Mwen konn sa. Yo frè m. Yo, yo, m deyò a men. Yeah, yeah, m deyò a. M pa konn si se la egzakteman men m mèt vini. Ya, ya, pa gen pwoblèm frè. Ricky! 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 Vini m pale w silvouplè. Silvouplè m gon moun deyò a. Kòman w ye? anyen, m pa gen anyen. Se sèl kenbe Bib nan men m, m pa gen travay m ap fè. Sèl ti bwa Bib la m kenbe nan men m. Konsa m ye. M konnen Bondye ap fè yon pa nan lavi m kanmenm. M pa santi m ka, m pa santi m ka viv konsa. Fò pou w vin legliz la, fò w gen soulye, rad bagay konsa. Mwen m pa gen bagay sa yo, m santi m raz. M santi m raz, m pa gen kòb. Senyè, bon, kòm zansèt mwen yo te pase nan menm bagay la, m espere ke, m espere ke. Pas, pas. Oh, lòt bozon menm. Ou anfòm wi mon frè, m pa si w t ap vin la non. Ah, kòmèm, sa te fè m. Ah, poze la, poze, n ap li, n ap fè lèkti menm. Toujou konnen, ti bib sa toujou nan men. Bon, e di m pa t ap depoze, frè. E di m pa t ap depoze, frè. E di m pa t ap depoze. Di m non, kòman mouvman an ye? Ou konnen menm, poze menm. Bon, m pa janm wè w, paske m pa konnen èske ou toujou al legliz. Byen ke m pa fout avè w souvan. Jiska mentnan m poko al legliz la. Ou konnen, yo di konsa, pou batize, fòk ou ta kwè. Di m poko janm fin kwè, sa fè m poko ka al legliz la. Ah, men, ah, gen pwoblèm. Yo, depi jan w ye a menm, ou wè ou pa t konsa, depi ofiyamezi w ap grandi, se mentnan ou wè gen bab, ou gen ti moustach kounye a. Epi ou ta sipoze bay Bondye glwa menm. Sa vle di ke jan w ye a, e pa konsa w te ye, ofiyamezi, se tout sa k pa fò w kwè ki gen yon èt siprèm menm ki egziste frè m. Ou konnen menm, bon, jisteman la menm, ou konnen m t ap pale sou yon dosye pisin menm. Wè, di m non, m te di w m pa ta prale, paske w ta vin ak mwen, konnen m. Konnen ke lè fini tou men, bagay sa yo pa pou kretyen. Yon kretyen ou bezwen se nan bay Bondye pou patisipe senpman. Pou bay Bondye sèlman. Egzakteman. Gon tan pou Bib la menm, gon tan pou Bib la. Ah, wè, lè m pa nan Bib la m konnen l. Paske wè, e m pa kwè m ap janm kite Bib sa, paske se li ki espwa m. Tounen m di w sa ankò mon frè. E nan moman sa n ap viv la menm, nou pa gen kòb, nou pa gen anyen, n ap mal vire menn. Dèfwa ou bezwen rad pou mete ou pa ka jwenn. Ou anvi al legliz ou pa ka jwenn rad menm. Sa w di a fò anpil wi frè m. Mwen menm tou m ap mal pase nan sans sa a, paske m pa gen kòb. Jan m ye la, m ap legliz chak jou, soulye m prèske chire, prèske chire. An palan de sa men, gon boul wi men. Boul? Boul pou jwe? Wi. Bon, m pa foutbolè monchè, m pa foutbolè. Yon boul bòlèt men. Ah, ou vin ak bagay sa menm ah. Bon, ou te vin ak pisin, ou wè m pa pran l ak boul bòlèt ou vini menm wi. Gade misye. Ah, bon. Ak boul sa men. N ap fè anpil kòb e n ap ka achte rad pou mete. Bon, m pa kwè si Bondye t ap voye yon bagay pou mwen, se boul bòlèt t ap voye pou mwen. Li t ap pase yon lòt bagay, li t ap pase yon lòt fason. M pa kwè se bòlèt. E sa k di w e pa Bondye ki voye boul bòlèt la? Non, non, Bondye menm pa otorize sèvitè l jwe aza, mon frè, oke? Ou ka konprann sa? Non, ou ka eseye pran lapwa mande Bondye padon. Non, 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 non. Si m te nan inyorans, m te konnen, si m te konnen l pa t bon, m te fè l. M konnen bagay la pa bon, m fè l. Men, dèske m konnen l pa bon, m pa dwe fè l. Si m pa t konnen, omwen, Bondye ta padone m. Men nan sa, si m fè l, li p ap padone m, mon frè. Paske li pa bon. Jwèt aza, li pa bon pou ou. Dat, se yon jwèt lè w jwe. Se vre ke ou antre, men lè w pèdi, ou ka pèdi tout grenn cheve k nan tèt ou, mon frè. M konprann sa w ap di la, men. Men w konnen nou bezwen rad pou mete. Èske dèfwa ou pa anvi vin legliz ou pa gen rad pou mete? Nou menm, bon, ou konnen se pitit Bondye nou ye. Gras a Dye, sa poko janm rive nou. Byenke n ap plenyen se vre, men Bondye poko janm jwenn yon pitit Bondye k ap mande charite. Sa poko janm egziste. Ou t ap renmen w vin legliz la chak jou ak yon sèl rad, chak dimanch yon sèl rad? Bon, vrèman, li pa bèl, li pa bèl, sitou nan moman sa nou ye a, ou konnen ti jèn m ye tou. Vrèman, m ta toujou fre, bagay konsa legliz la, men m panse ke Bondye, Bondye ap, Bondye gen, Bondye nou an nou kwè ladan l, li ap ede nou, li ap ede nou. Bon, an palan de sa menm, kòm m fin ba w yon boul ou pa pran l byen. Bon, mwen panse se boul pou m te jwe, ou konnen m pa foutbolè men, m te konn sistèm lontan, men bòlèt la ditou, nou pa jwe a sa, nou pa jwe a sa, mèsi anpil zanmi. Mwen fòm jwe boul la la. Bezwen ak pou mete, mwen kwè nou. Ti frè m, mwen m ba w konsèy pa jwe bagay konsa. Pa jwe bagay. Dakò ti frè m. Mèsi anpil wi men. Dakò. Wouy! Satan vini sou ou tout jan patako. Men konnen labib la. lapawòl de Dye la pou kapab ede w avanse nan moman difisil yo. Mèsi Senyè paske ou fè m refize, ou fè m refize a tantasyon, a tout move tantasyon, a tout move ide k parèt Senyè. Mèsi anpil, mèsi. Bonswa. Bonswa. Yon moun vin kote la, silvouplè. Yon moun vin kote la? Wi. Ou mal abòne. Ou pa t peze ti klòch notifikasyon an ban m. Kòman sa? M pa ka vin kote yon moun la? Non. Lati! Fè moun nan antre non. Poukisa tout literati sa yo? Kamse w. Ou ki mèt lakay la ou ta vote a tann mwen. Swiv mwen. Yes, ma'am. M te di w m te di w mal abòne. Pa gen manje non frè m. Monchè sou mwen. Jodi a m vin aprann ou epi pou w tou konnen. Nou gen menm tèt pou n panse, nou gen menm je pou n gade, menm lespri pou n konprann, men nou pa menm vre. Men nou pa menm.